Pran sa pèp la, n ap pran pouvwa a nan men yo avèk revolisyon. Èske pèp la ka konte sou ou? Gen 2 senaryo. Gen 2 senaryo. M p ap di si, nèg yo p ap fè eleksyon ane sa. Manti, yo pa ka fè eleksyon ane sa. Senaryo a, yo pral di w Alix Didier Fils-Aimé pa fè sa l gen pou l te fè, blan an vin la, OEA vini, caricom vini, yo rele tout pil kowonpi yo, tout ti vòlè yo, se toujou yo menm, epi ou wè yo fè yon lòt gouvènman, bagay, nou ba w 1 an ankò, 1 an edmi pou fè eleksyon. Sa se yon senaryo. Nou tout nou pè, nou foure ke n anba janm nou, sa fini. Gen yon dezyèm senaryo ki posib, e li ki pi fasil. Ke pèp la pran konsyans, ke nou ame tèt nou, ke nou fon fòs de rezistans, e nou debolonnen sistèm nan. Se sa k pi fasil, se li k plis kab fèt, il suffit ke nou mete moun ki vle batay yo nan kondisyon pou yo batay pou Ayiti. E m si gen anpil Ayisyen. Li pa oblije mwen menm ki kòmandan nou, men sa se analiz ke m fè. W ap wè, w ap sezi wè konbyen Ayisyen k pre pou batay. W ap sezi wè konbyen polisye ki anndan polis nasyonal la ki anvi vin batay pou peyi l. Konbyen militè k anndan lame Ayiti ou wè k la. Konbyen? Paske enstitisyon yo pwostitiye tèt yo. Men se pa grenn polisye k ap batay chak jou, epi k ap mouri, epi y ap maltrete yo a non, ki pa menm ka touche byen yo non. Se pa grenn militè yo non. Se enstitisyon yo nan tèm wo eta majò, se yo k vann peyi a wi. Se pa ti polisye k ap batay yo non. Donk w ap sezi wè konbyen polisye k ap rejwenn yon mouvman pou sove Ayiti, konbyen militè k ap rejwenn yon mouvman pou sove Ayiti. Il suffit ke yo konprann ke se pa yon jwèt. Ke yo wè son bagay serye kap fèt. Paske nèg la pa ka, ou pa ka bay nèg la, bay ti djòb li genyen an, lamizè pa dous, epi li pa wè anyen serye kap fèt. Donk fòk nou met tèt nou nan kondisyon pou nou batay pou Ayiti. Èske n vle batay oubyen èske n pa vle batay? Se kesyon sa a pou nou poze tèt nou. Tout Ayisyen pè. Non, pèp la, pèp la, pèp la, pèp la, pèp la sou batay. Ou pale ak Washington. Wi, yo di w, yo di w, yo di w, yo di w, yo. Pèp la sou batay kèk tan. Men pèp la sou batay, men l poko ka batay, paske fò l santi w ka pwoteje l. Fò l santi ke moun li dèyè l la kap pwoteje l. Ou pa t wè jan pèp la te kouri dèyè kòmandan Samuel, Kanapevè? Paske yo te santi kòmandan Samuel gon fòs ki ka pwoteje l. Donk pèp la fòk nou mete l nan kondisyon pou l batay. Moun ki vle batay yo pou yo batay pou Ayiti. Men nou kap bay tèt nou manti, wi sa blan. Prezidan, ou pase. Prezidan, ou drible m wi, ou drible m wi. Map tann gòl la la, ou poko janm reponn janm bezwen l lan non, ou drible m wi. Pow! Epi ou voye boul la kònè. Fap! Epi ou pa tire l nan kan. M ba w 2 opsyon yo wi. M ba w 2 opsyon ki ka genyen. Paske eleksyon pap fèt. Se oubyen sistèm nan ap repran pouvwa l avèk yo enpoze yon lòt moun, oubyen pèp ayisyen an, jenès la, e nèg ki konn batay yo, n ap met tèt nou nan kondisyon, nou ame tèt nou, nou batay pou Ayiti. E 2 bagay. Sinon, n ap ret ap plenyen. Men tout Ayisyen anvan w pale yo de batay, kisa Washington di? Èske blan an ap vle l? Lè blan an ap bonbade Iran, yo tiye 175 ti elèv lekòl. Yo lage yon premye misil, yo lage yon dezyèm misil. Yo te mande Ayiti, sa w panse n ap fè a la? Yo di w se pou enterè yo. Lè Izrayèl kraze Gaza, kraze Liban, dè milye, dè santèn de milye inosan ap mouri nan figi tout moun, timoun, 35 pousan ladan yo e timoun. Yo te mande moun avi yo, y ap batay pou enterè peyi yo. Rwanda k ap atake Kongo konsa, e k ap fè tout pil dezòd sa yo Kongo, y ap batay pou enterè, yo te mande moun otorizasyon. Nou menm chak fwa pou n batay pou peyi n, o wi, sa blan ap di, wi, bagay, ou konnen, kòman bagay yo ye? Bagay la jodi a l klè. Èske n vle batay pou Ayiti ou èske n sou blòf? Èske n anvi batay vre oubyen èske n pè? Klè. Paske Guy Philippe pou kont li pa gen yon bagèt majik. Non, ou pale bèl. Ou pale bèl. E maji. Non, ou pale bèl. Men, si nou avèk pèp la, si jenès la kanpe, m ba w garanti n ka deboulonnen sistèm sa a. Wè. Bon, sistèm, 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 se yon mo kòmsi m tande anpil e ki ban m bon jan pwoblèm. Men avan tou, m vle poze w yon kesyon trè frèch. Mwen eksplike w kisa sistèm nan ye. Sistèm nan egziste, wi. Pa okipe moun ki di w sistèm, sistèm, sistèm. Sistèm nan egziste, wi. Sistèm nan m di w li se gwo anbasad yo, kòm kapitèn anbasad amerikèn, se elit politik nou an, elit ekonomik nou an, e yon ekip ti sousou k bò kote yo. Se yo k akapare pouvwa, k kenbe pouvwa a depi plis ke 40 an. Se yo k elit la, se ONG yo. ONG yo tout la a k ap fè nou vin depandan plis chak jou, chak jou, se yo ki sistèm nan. Fòk nou kontwole ONG. ONG pa kab ann Ayiti, li fè sa l vle. Non, li pa bon, li pa bon. Fòk gen kontwòl. Men kounye a, kesyon m vle poze w, yon kesyon ki trè frèch. Ou konprann, e m pa konnen si w ap tande m trè byen la. Kisa w konprann, kòmandan Guy Philippe, de retou prezidan Michel Joseph Martelly nan peyi a? Mwen konprann li menm jan lè Jean Claude Duvalier te rantre nan peyi l, se yon Ayisyen li ye, li vle vin nan peyi l, li gen dwa vin nan peyi l. Tankou prezidan Aristide te tounen, e lè sa m te pale tou, m di prezidan Aristide se yon Ayisyen l ye, li vle tounen nan peyi l, li tounen nan peyi l. Prezidan Martelly se yon Ayisyen l ye, li tounen nan peyi l. Kounye a, si lajistis ayisyèn gen yon pwoblèm ak prezidan Martelly oubyen Privè, nèg sa yo, se a lajistis ayisyèn ki pou fè travay li. Men nèg la se Ayisyen li ye, okenn moun pa kab di l pa vin an Ayiti. W ap pale byen, w ap pale bèl. Donk, kounye a, si w poze m kesyon an pou kesyon politik, kòman m wè l politikman? M pa konnen. Wè, ou ka tou fè alizyon, wi, l ap trè bon pou nou. Ou ka tou fè gòl la, fap, ou tire nan kan an, m ap tann ou, wi. Mwen di w talè a la, gen peyi ke l merite. Tout pèp gen gouvèneman ke l merite. Si pèp ayisyen an vle, e l te wè prezidans Michel Martelly, li te wè prezidans Jean Bertrand Aristide, li te wè prezidans Privert. Si pèp la kontan E koneksyon kòmandan an pa fin kòdyòm non. Entènèt kòmandan ap ba yon ti pwoblèm tou piti. Ou konprann? Entènèt kòmandan ap ba yon bon ti pwoblèm kote l la la.